Ou wè la, m gon gran dokiman pou nou. Ou wè, ou gen tout prezidan nèt k ap souse peyi a. Se pa sèlman prezidan ki te dirije peyi sa. Ou te gen konsèy tou. 3 moun te jwe wòl yon prezidan. Se paske yo pa ba nou konesans nou pa li. M gen 2 syèk istwa nan men m la. Ou wè? Gade yon bagay pou wè. Ou jwenn Anprè Jan Jak Desalin. Apre sa ou jwenn Wa Anri Kristòf. Poukisa se te Wa Anri Kristòf? Anprè se mo azyatik. Mo nan peyi ou wè Poutin ye Ayisyen. M ap fòme w, m ap pale w de pase istwa pèp sa. Lè Anri Kristòf tounen avèk konplo 1804 la, misye rele tèt li wa. Wa e mo oksidanto. Jounen jodi a n ap rele Lazi, paske Lazi, Lamerik ap tiye nou. Tande byen pou konprann. Se pa prezidan Poutine k ap legalize masisi, k ap legalize lesbyèn a lechèl mondyal. Ou wè an Ayiti, pèp nou, ras nwa, nou pa masisi. Twa ka nèg wè k ap fè masisi, fè l pou grangou. Men nou menm e blòdè n ye, ou wè m? Blòdè n ye, djèl. Alò yo vin avèk lòt relijyon. Y ap ba nou pri psikoprizon. Men yon bagay m ap di w ou menm. Vè lè 1804, lè aryè papa w te sove, yo te konn pran n, yo mennen n devan egliz katolik pou l al mande prèt yo padon. Otrefwa, se yon revolisyon ki te fèt sou Duvalier ki fè nou gen prèt nwa. Nou te di, pito n voye ti nèg nwa al etidye pretriz la kay papote pito. Peyi pi rich sou latè a e Vatikan li ye, li pa gen petwòl. Ann Ayiti rich dread. Pa kite yo ba nou manti, nou gen konesans, nou gen vodou. Pa bliye sa m di w la. Ou wè la, la m nan rasin peyi a avè w. 1804. Henri Christophe pa t rele menm jan avèk Desalin. Li rele wa, Desalin te rele anperè. Jounen jodi a chak Ayisyen flote drapo Larisi. Paske ban m ba w manti, sa fè dè syèk ke Lèzetazini la. Etazini pa janm montre nou kijan pou nou manche yon pikwa. Manje Miami jete pa jou. M t ap manje, m t ap sere rès figi m t ap gwo, m t ap anfle. Sa fè mal. Gad vizaj yon pèp djèd. Ou wè m gen zam nan men m? Yo sèl pou wè m pran lari a. La ou gon bann jèn ki fòme. Jounen jodi a, jenès sa sipoze kanpe. Ou konn konbyen zam yon polisye, konbyen bal yon polisye, zam yon polisye genyen? Nou konnen? Pi se 120, lè n pran lari a nou santèn. An nou bay lapolis tiye nou, pou n wè si pitit polisye yo ka doktè, si yo ka enjenyè. Polisye yo, jounen jodi a gade, Ayisyen yo pa byen konprann, polisye yo pa konprann n ap batay pou yo. Wi m konnen jiridikman pa nan se dwa yo. Yo la pou yo enpeche piblik panik sou teritwa nan sosyete a ok. Men, an nou gade byen pou nou wè, Ayiti se yon peyi, yon pèp k ap batay, nou an vwa de devlopman, gen bagay pou polisye a pa ta pran kòb nan men.